Kontenè zam sa ke responsab nan dwàn Pòtoprens yo kenbe a, Egliz Episkopal Dayiti enplike fon nan kesyon zam sa yo k ap antre a. Tande byen sa m pral di la. E pou nou wè nan ki nivo legliz tonbe, kijan ke yo desann planèt. Tande byen sa m pral di la. Egliz Episkopal Dayiti itilize franchiz li a. Ou tande? Li itilize franchiz li a pou fè vini kontenè zam sa yo Ayiti. Kontenè zam sa yo yo kenbe la a nan pò Pòtoprens lan. Nan dwàn Pòtoprens lan. E legliz episkopal Dayiti, legliz wi! Èske nou tande nan kisa legliz tonbe? Se ke yo pa inosan nan sa n ap viv jounen jodi a la. Se tout kouch nèt nan peyi a nèt ki patisipe nan sa n ap viv la. Tout enstans nèt. Legliz, tout, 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 pa gen enstans ki pwòp nan peyi a la. Enben, legliz episkopal Dayiti bay franchiz li a pou fè vini kontenè zam Ayiti. Enben, kontenè zam sa, yo kenbe l, e dènye enfòmasyon ki releye la fè konnen ke se legliz, se sou franchiz legliz episkopal Dayiti ke kontenè zam sa t ap antre Ayiti. Dieu soit loué pou nou, yo kenbe kontenè a. Sa vle di ke depi se pou legliz, p ap twò gen fouy ki fèt. M pa konn si nou wè sa m di nou. Depi se pou legliz, p ap twò gen fouy ki fèt. Paske yo konnen bagay legliz, se bagay sen, se dis, se dat, se bagay pwòp, se bagay. Poutan manti. Nou pa konnen ki kout dwèt ki fèt. Nou pa konnen ki kout dwèt ki fèt. Yo di ke fouye kontenè Egliz Episkopal Dayiti a, franchiz li yo. Franchiz yo a, e fouye kontenè yo a. Epi, lè ke yo fouye kontenè a, yo jwenn yon pakèt zam ladan l. Nou tande sa m di la? Sa vle di ke legliz tou pa inosan nan sa n ap jwenn la sou wout nou jounen jodi a konsènan ensekirite a. Lasosyete, bagay yo konplike, men nan kisa legliz tonbe? Han! Nou pa t konn si n t ap rive la. Nou pa t konn si n t ap, antanke yon legliz, m panse ke legliz, li ta dwe ap preche lapè. Li ta dwe ap preche lapè, li ta dwe moutre l kont sa k ap pase nan peyi a la. Se pa ta yo menm ki ta pou ap agrave sa n ap viv la. Non, yo, okontrè, olye de agrave, se bat pou yo ta bat pou yo ta wè èske yo te kapab diminye sa ke n ap, nou menm, kòm Ayisyen n ap konfwonte la, se pa sèlman Ayiti, patou dan lemonn. Paske nou vin yon pèp ki san respè. E nan je yon pakèt nasyon, nou san respè, nou pa vo anyen. Se miltipliye Legliz Episkopal Dayiti itilize franchiz li a pou l miltipliye nèg sa yo k ap bay pwoblèm nan Ayiti. Hum! Se ke li itilize franchiz li a lè yo panse se bagay pou legliz k ap vini, se bagay. Mwen di nou sa m di nou an, epoutan se manti, se yon konntenè zam ki t ap antre nan peyi a la. Enben, bon chans pou nou, otorite nou yo mete lapat sou konntenè sa nan moman an la, bagay yo vrèman, vrèman.